Chet mesye, m gen 50 goud nan men m la, m poko wè anyen. E fò m kite l yon kote, si mama vin la, pou l pa wè l, kote m ta mete l la? Pa lòt bagay pou m ta fè non, se vale pou m ta vale la vre. Broum, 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 brrrr. Hey! Machin nan frape. Machin nan fè aksidan. Konbyen moun ki mouri la? Sèl ou sèlman. Epi sa bèl la ou pa janm vle bwose dan w. Tout sa w ap ban mwen anba anba. Oh! E depi lè m te vin renmen a Sòla, m pa janm bwose dan m. Sòla renmen nèg dan jòn. Yo, m gon bagay m vin di w la papa. Sa k gen menm? Ankò? Sa fè m mal menn, sa fè m mal. Sa w gen la? Yo, ou wè, ou konn mwen m son nèg ki pretansye. Depi m ap dòmi, fò m dòmi byen. Yè swa menn pandan m ap dòmi, si w wè jan m leve tou piti, tou piti, sou pwent pye, ou konn lakay la e 50 moun ki dòmi nan yon sèl chanm kay, pil sou pil. Si w wè jan m ap pase sou pwent pye, tip, tip pou m wè kòman m ap dòmi sou kabann mwen an menn. Ou leve nòmalman? M leve nòmalman epi si w wè jan m ap mache sou pwent pye, pou m wè kòman m ap dòmi sou kabann mwen an. M dòmi lèd wi menn. Sa di m. Wi menn m dòmi lèd. Ou leve nòmalman wi. M leve m di w bòdè. M leve. Ok. Paske ou konn kòman m leve paske te matfaden. Ok. E kounya m wè sa. Yo ou konnen telefòn mwen an menn ki te tèlman ap banm pwoblèm baz. Telefòn nan ap banm pwoblèm l ap banm boul menn. Yo m mete sim nan sou li men li pa janm vle moute. Men lè m vin wè sa baz m oblije mete telefòn nan yon kote m pran batri a m mete sim nan sou batri a. M mete sim nan sou batri a baz yo m pa kache di sa men m jwenn ont 24 sou 24 bro. Sa w di a? M mete sim nan sou batri a baz. Ou wè telefòn nan ap ba w pwoblèm, ou retire batri a ladan w met telefòn nan yon kote. Ou mete sim nan sou batri a kounya. Wi men. Jan w ye la a, e twò w ye a konsa w ap rete. Ou pa k fouti pa vòlè yon bèf gran jounen. Malandren.